Oh, mami, kòman w ye la? Manman. M ap chache w nan tout kwen nan kay la, m pa wè w non. M te kay zanmi m yo la, m gon bon nouvèl pou ou jodi a. Wè m vin la ak tout kè m kontan, tout dan m deyò. Sa k fè w wè sa? Oh, a manmi, ou konnen, dayè ou byen leve pitit gason, ou te di m konsa, m fè bab, m dwe kite kay la. Antoulèka, jodi a m vin di w ke m jwenn fi a. Oh, bòn nouvèl. Ya, bòn nouvèl. Ok, sèlman ou sonje kondisyon nou yo? Wi, m sonje kondisyon. Dayè ou fòme m, ou mete m lekòl, ou di m pou m vin ak yon fi ki al lekòl, ki fòme yon timoun de paran. Ankò? Ya. Wi, enben pa sa w te di m? M jwenn yon timoun de paran. Atansyon, atansyon, Neli. Ou bliye youn nan kondisyon yo. Sa k pi enpòtan, Zeli. Oh, gon lòt ankò, mwen m sonje ou di m fò l vyèj. Paske limena gran, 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 kòman ou konn di yo a pa vin antre nan kay mwen an cheri. Oh manmi, oh manmi, fò l vyèj la manmi. Fò l vyèj, fò l poko nan gason. Oh manmi ou touye m, ou touye m. Paske nan tan sa la, pou jwenn yon timoun 15 an vyèj, e 3 timoun 5 an pou met ansanm wi. Eh, gad yon pawòl mesye.